Kilè m dwe evite pran ibipwofèn? Se kesyon sa nou jwenn nan ribrik kesyon repons a chak kesyon yn repons. Ret branche ansanm avè nou m ap pote repons lan pou nou. Nou retounen pou n vin pale e di kilè on moun ta dwe evite pran ibipwofèn. Men anvan nou reponn kesyon sa, fò m fè nou konnen ke ibipwofèn nan li menm li fè pati de yon gwoup medikaman ke yo rele anti-enflamatwa non steroyid. Li gen 2 bèl efè li fè sou kò nou. Li se yon analjezik, donk lè yon moun gen doulè li ta sipoze pran ibipwofèn. E lè li antipiretik tou, sa vle di si yon moun gen lafyèv, li ta sipoze ka pran l. Men sa k vin pase, avèk otomedikasyon, ebyen li konn vin poze pwoblèm. Kisa? Nan swa ou pran yon dòz ki pa sifi, li pa rezoud pwoblèm ke w vle rezoud la, oubyen tou ou pran yon dòz ki twòp, donk li vin koze pwoblèm. E sa fè nou menm, nan Ma Santé D'abord, nou kont otomedikasyon. Nenpòt maladi ou genyen oubyen malèz, nenpòt pwoblèm, se wè yon pèsonèl sante ki pou ba w yon bon preskripsyon ki bon pou ou e ki bon pou maladi ke w genyen an. Ann retounen avèk ibipwofèn nan. Donk, ibipwofèn li menm, li gon seri de pwoblèm li bay kò w lè w ap pran l pou kont ou. Donk, nou konnen se yon medikaman ki a vant lib, nenpòt kote w ale, w ap jwenn ibipwofèn achte. Ebyen, si yon moun ou gen pwoblèm kadyak, ou pa ka pran ibipwofèn nenpòt ki jan, paske li ka koz ou gon arè kadyak a nenpòt ki moman. Si yon moun ou ansent, n ap pale pou fanm yo kounye a, si yon fanm ansent, ou pa ka pran ibipwofèn sitou nan premye mwa gwosès yo paske li ka afekte bebe a. Si yon moun ou gen pwoblèm gastrik, pwoblèm gastwoentestinal, ou pa ka pran ibipwofèn nenpòt kòman paske kisa l ap fè? L ap ogmante asid ki nan pawa gastrik la e li ka vin ba w yon pwoblèm iritasyon ki pral ba w doulè nenpòt bagay. Donk, ou pa ka pran l nenpòt kòman. Si yon moun, tankou pa egzanp ou gen enfeksyon irinè, ou pa ka pran ibipwofèn paske li menm tou li ka koze iritasyon e ba w pwoblèm. E si w ap ogmante doz la, li ka menm ba w yon ensifizyans renal pi devan. Donk, ibipwofèn se pa yon medikaman, malgre li a vant lib, ou ka chwazi pran l paske w gen yon doulè oubyen paske w santi w gen yon ti lafyèv. Se poutèt sa nou ka menm wè yo te evite moun yo pran ibipwofèn lè kowona a te fèk kòmanse an, tout moun t ap kouri dèyè ibipwofèn, yo di non, li prefere ke nou pran parasetamòl, pase dòz la n ap pran an, a nenpòt ki moman, li ka bay yon pwoblèm ki pi grav. Pou m site sa sèlman m sot site yo, men gen anpil lòt toujou. Se te ribrik pa w lan, kesyon repons, a chak kesyon, yn repons.